Alright, de retour, chè telespektatè, anpil nan nou te di ke nou pa t ka tande ankò. M panse ke bagay pa t tande a te bon paske nou te mande Ben, li te di li te tande nou byen. So, ba nou yon siy nan chat la, oswa pou fè konnen si w ka tande, si w pa ka tande. Nou te gen moun ki t ap rele talè a, nou te di yo ke n ap pale avèk Ben, oh, unfortunately, nou poko ka pran, nou ka pran de moun, but li poko vrèman, sistèm nan poko etabli jan n te vle l la, so nou poko ka gen de moun sou liy nan. Men n ap mande w, pandan ke m pral fè ti rale vini m nan tou, ou menm si w gen yon bagay ou ta renmen ajoute, ou ka rele nimewo a, 243, 561 243 85 66, e si pastè Marcus ap swiv tou, n ap mande l pou l ka rele, pou l ba nou sa l panse de sitiyasyon sa an Ayiti. M konnen misye de Kanada, m pa konnen si lè a chanje. I mean, si li twò ta pou misye lòt bò a, l gentan al dòmi. But ou menm k ap swiv, ou ka rele nou, n ap di w nou an dirèk. E moun ki t ap rele talè a, m kwè nimewo a 8 59, yon bagay konsa, ou ka toujou rele nou ankò pou bay opinyon pa w. But mwen menm pou nou fini, klotire avèk show a, sa m ta renmen di, se prèske menm bagay ke nou te tande a. Pandan ke n ap swiv imaj sa yo, ki vrèman imaj ke antanke Ayisyen, si w ap gade yo, bagay yo pa ka, yo pa ka pa fè w mal paske ou ta ka gen yon fanmi w, yon ti frè w, yon ti sè w, oubyen manman w, papa w ki nan sitiyasyon sa yo, lè w ap gade jan de bagay sa yo k ap fèt la, jan, e bagay k ap fèt yo, se pa pou di yon bagay ke nou menm nou pa gen anyen ke nou ka fè pou ede sa. Nou pa, e pa pou di kòmsi, like, sa k rive a, pa gen anyen ke Ayisyen ka fè pou yo di, ok, you know what, si te gen 100 moun mouri nan hurricane nan 2 zan pase, ane sa, nou pral only fè, n ap bat pou nou wè si 5 moun sèlman ka mouri. E moun ki deyò yo, m konnen ke nou menm nou ede anpil. Paske si yon moun ta vin mande dyaspora pa bò isi, di yo ke yo pa ede nan sa k ap fèt ann Ayiti a, se yon bagay ki t ap totalman, m ta di w se yon disrespect li t ap ye, se derespekte dyaspora a. Paske nou fè ase. Men gen yon bagay ke m panse ke nou menm nou pa fè. Ben t ap pale toutalè a kote li pale de kòman ke nou menm antan Ayisyen yo vin fè nou, w a di se, kòman yo di sa ankò, kòman m pa sonje mo ke Ben te itilize a. But misye di ke yo vin fè nou tankou se yon moun ke yo fè mal. Tankou se yon viktim ke nou ye. So, depi w viktim, ou just rete kouche atè, ou bay vag. But yo pa montre nou kote pou nou leve kanpe, pou nou batay pou sa ke nou bezwen. So, antan nan dyaspora, m panse ke depi yon bagay rive, nou toujou prè vrèman pou nou bay 10 kòb, 15 kòb, whatever sa nou genyen an pou ede popilasyon an avèk sa y ap travèse a. Men youn nan bagay ke nou pa gade, nou pa gade, ok, m depanse kòb sa ane sa, lòt ane m ta renmen pou non sèlman pou si m ap depanse kòb sa, but pou pa gen menm kantite de moun sa yo mouri. So, antan ke yon kominote ki ede anpil an Ayiti, m panse ke gen de pressure nou ka mete sou gouvènman an Ayiti, gen de bagay pou yo fè. Paske pèp la gen dwa rele jan l vle, leve, frape kò l atè, but gen anpil bagay ke yo pa ka fè. But si nou menm antan ke Ayisyen, ki ede nan sa k ap fèt la an Ayiti, ki kanpe la, ki toujou gen anpil kòb nou voye an Ayiti pou n mande gouvènman an, ok, si nou menm n ap voye bay moun yo diri, ou menm kisa w ap fè? Èske w ap mete yon pil shelter nan Gonayiv, nan Ench, nan Senmak, nan tout lòt kote yo ki afekte yo, kote ke w konnen gen pwoblèm nan, pou lè gen pwoblèm sa ankò, pou moun yo gen yon kote pou y ale? So, silvouplè dyaspora, pa sèlman voye kòb pou moun yo manje diri, paske se pa sa sèlman yo bezwen. Lè yo fin manje l la tou, ou menm si w pa gen pou ba yo, yo p ap genyen. Tankou jan Ben te di l la, e m kwè Pastè Marcus se envite nou an ki te la aswè a te di tou, pa ban m yon pwason chak jou, moutre m peche, so lè w pa la pou m ka al peche. So dyaspora a tou, nan yon sans, nou ede Ayiti, but nou ede kenbe Ayisyen kote yo ye a. Youn nan rezon nou ede kenbe Ayisyen kote yo ye a, paske nou pa janm ankouraje moun Ayiti yo. Anpil nèg m toujou ap di sa, tan pou w voye 10 kòb, 15 kòb bay moun Ayiti chak tan, ba yo ase de kòb pou yo ouvè yon biznis. Ba yo ase de kòb yo menm pou yo kòmanse fè yon bagay yo menm pou yo ka ede tèt yo. Pa sèlman rete ap voye kòb ba yo chak jou, epi di ok men 5 dola sa yo ale yo depanse l pou jistan ou ka antre yo isi. Paske youn nan bagay dyaspora toujou ap fè, bat pou yo antre tout moun isi. But si tout Ayisyen kite Ayiti, ki bò peyi a prale? So fòk gen yon bagay ke nou menm antanke dyaspora ke nou ka ede yo pou yo fè, pou yo rete nan peyi yo, epi pou yo patisipe nan sa k ap fèt nan peyi yo, pou yo vini yon sitwayen ki pa sèlman chita sou kote ap swiv sa k ap fèt la, paske pifò moun Ayiti, m te ka di w depi yo gen yon moun isi, e pifò moun Ayiti gen moun isi, si e pa sa yo pa ka vrèman viv apre de twa lòt ki byen kanpe yo. yo, e kòmsi m di w yo p ap viv paske, kòman yo rele bagay la, yo sou standby. Y ap tann kilè pou yo vin isi. So, si w sou standby, tankou jan levanjil yo chante l la, moun ki kretyen yo chante l la, lemonn se pa lakay mwen, se nan syèl la m prale. So, m pa gen byen m bezwen fè nan lemonn. So, se menm jan an tou ann Ayiti, se menm jan Ayisyen yo ap chante. Ayiti se pa lakay mwen, se nan peyi etranje m prale. So, yo tout ap chita tann kilè pou yo jwenn yon viza, kilè pou moun ki lakay yo a rantre yo. So, yo pa gen anyen ke y ap fè yo menm ann Ayiti pou yo ede peyi a. So, nou menm antanke dyaspora, lè yon bagay rive, nou prè a ede, men fò nou osi pran konsyans tou nou menm kijan ke n ap andikape peyi a lè ke nou gen yon moun se tout tan voye 5 kòb ba li, voye yon kòb pou l ouvri yon biznis, voye yon kòb pou l ouvri yon lekòl, ankouraje l nan sans sa. Epi ann nou rete sou gouvènman an pou n di l ke gen de bagay nou bezwen l fè e fò nou bay deadline, tankou kounye a la, si nou di gen tèl wout k ap fèt. Tout Ayisyen toujou cho, like, ok, gon bagay ki dwe fèt la, ann kouri fè l. Apre 2, 3 mwa, ou pa janm tande pale de anyen ankò. So, fò nou rete sou bagay yo, e pa tann 2, 3 mwa, tankou kounye a la, yo te leve dèyè manje grangou ki te gen ann Ayiti, apre sa m pa janm tande pale de grangou ankò. M pa kwè grangou elimine Ayiti. Toujou genyen l. So, kòman w fè w bay vag? So, tout bagay sa yo kontribye avèk jan de imaj sa yo ke kounye a la n ap swiv la, kote ke gen dlo, gen moun ap mouri, depi yon ti lapli fèt, dlo anvayi tout moun, pèp la ap soufri. Se paske nou pa rete swiv. N ap mande w ankò si w bezwen rele, ou ka toujou rele nimewo a, 243 85 66. M konnen gen anpil moun ki t ap rele, m pa konnen si nou di, ok, Ed p ap pran telefòn mwen, m p ap rele ankò. M pa ka vrèman swiv chat la pou m konnen sa n ap di. So, n ap pran 2 minit ankò pou n pale. Si yon moun gen yon bagay ke l ta renmen ajoute, paske nou menm, se pozisyon pa nou nou bay, e nou toujou bezwen tande kote lòt moun kanpe. E n ap remèsye tout envite nou yo jodi a, Mesye Ben Bastien ki te la, e Pastè Marcus, m te konnen ou Kanada, m te mande w pou rele, m pa tande w rele, sa vle di ke ou genlè pa branche toujou. Epi n ap yon gran remèsiman avèk Mesye Saint Jean, Wismick Saint Jean ki te la avèk nou, ki te pale sou konvansyon demokrat e repibliken yo. E bagay sa k ap pase ann Ayiti a, li trè, trè, trè tris. So nou menm antanke dyaspora, gon bagay ke nou ka fè e ann nou eseye fè l. So lòt ti bagay ankò m te ka di, pou tout moun ki ta renmen kontribye a sa k ap fèt la pou ede ann Ayiti, nou gen de twa òganizasyon ki kontakte nou ki di men sa yo ta renmen fè, men sa yo ta renmen fè. Nou menm pèsonèlman nan Tele Lakay nou poko pran okenn inisyativ pou n di ok men sa nou pral fè, men sa nou pa pral fè. Paske nou konnen nan moman sa depi yon bagay rive, tout moun ap deside fè yon bagay. E pou fè li fò gen yon bagay, e sa m toujou di, gen anpil moun ka kòmanse di ok ann pran kòb pou n voye, but san yo poko gen yon bagay ke y ap fè avè l. E mwen pèsonèlman m pa di pa gen grangou Ayiti, but m pa tèlman konsène avèk ok ann al ede, kòmsi ann al bay moun yo manje, paske se pa sèl manje yo bezwen. M konnen gen yon 5 goud ki ka rive nan men yon moun ki ede l siviv jiskaske l ka vin gran nèg yon lòt jou, ki ede l soti nan sitiyasyon li a. Men m toujou rete kwè nan prevansyon, an nou bat pou nou bati bagay ann Ayiti ki pou ede moun yo lè jan de bagay sa yo rive. An nou bat pou n mete de shelter lè bagay yo rive konsa pou moun yo gen yon kote pou y ale, pou nou sove anpil vi, apre sa n a rebati. Koz gen de bagay ki rive ki ap ase grann kote ke Ayiti p ap ka sipòte, but poko vrèman gon hurricane ki frape Ayiti jan pou l ta frape l la, se toujou dlo yo ki anvayi nou. But pou m retounen sou sa m t ap di a, si ke gon bagay ke nou menm n ap fè, n ap fè tout moun konnen e kòman w ka ede, but nou menm nou ko pran inisyativ, nou gen yon bann moun ki kontakte nou. Nou bezwen fè si ke moun ki kontakte nou yo, yo gen de, non sèlman yon bagay byen detèmine ke yo bezwen fè a kòb la, e yo konn egzakteman sa yo pral fè, e yo gen yon plan, se pa pou di ok ann pran kòb la apre sa nou pa konn kote l prale. So pou tout moun ki deyò a, silvouplè pa pran avantaj de sa k fèt la pou anpil nan nou al pran kòb e pa fè anyen, paske sa k fèt la vrèman, li vrèman tris e Ayiti bezwen kòb la. So, kòm mwen wè gen anpil nan nou, m pa konn si e pè n pè ki pa rele toujou, n ap oblije mete fen avèk edisyon espesyal sa a. E n ap toujou di w pou rete branche telakaytv.com, nou an dirèk aktyèlman la kounye a, si w pa kwè m, rele nimewo a, 561 243 85 66. Nou t ap pale, jodi a nou te pale de konvansyon repibliken yo avèk envite nou ki te mesye Saint Jean, Wismick Saint Jean. E osi nou te pale de sitiyasyon an Ayiti, jan ke gen anpil dlo e kisa gouvènman ta dwe fè. So, si w ta fèk branche e w rate show sa, w pa bezwen pè, n ap rejwe l ankò pou w ka tande sa k te di yo. M pa konnen si gen yon lòt bagay ke nou menm antanke telespektatè nou ta renmen ajoute. So, si nou ta renmen ajoute kenenpòt bagay, nou ka rele nimewo sa a, 561 312 37 48, oubyen nou ka rele 243 85 66, oubyen tou, nou menm ki ta renmen email mwen, nou ka email mwen a ed@telelakaytv.com. So, I will say good night to you all. We will see you next time.